Hello guys, sa kap fèt? Se Nerline, femme courageuse ki antre lakay ou yon lòt fwa. Videyo jodi a guys, se yon ti pale. Ki pa pran anpil tan. Ok guys. Byenveni sou chanèl la, ou menm ki nouvo. Si ou poko abòne, m ap mande ou kisa w ap tann pou w abòne avèk Nerline, femme courageuse. Avan m kontinye ale pi lwen, m ap salye tout fanatik fidèl mwen yo ki la avèk mwen depi Chili, ki pa janm lage m yon may, malgre m pa janm lage videyo, nou still la ansanm avèk mwen, nou pa lage m, nou toujou vle sipòte m. Mèsi anpil guys, paske m konn pa lage videyo, dèfwa m konn jwenn yon kòmantè, sa fè m plezi anpil guys. Tout bagay gen yon lè pou li kòmanse, men dèfwa ou konn kòmanse, sa ou konn vin jwenn yon ti pwoblèm. Ok guys. Objektif videyo jodi an, se m vin, pandan m chita, m ap fè yon ti reflechi guys, ok? Pandan m ap fè yon ti reflechi, mwen di, lè m te Ayiti, paske anpil nan nou la, ki abòne avèk mwen lontan, nou konnen ke chanèl sa m gen l depi lè m te Chili. Jiskaske m vin antre USA, epi kounya nou la. Mwen menm k ap reflechi, mwen di, yon moun ki Ayiti k ap panse moun ki kite Ayiti ki al nan lòt peyi, yo toujou panse bagay yo ame, tankou bagay yo bon pou yo. Se pa di m di panse an pa bon non, men m ap pran egzanp lan sou mwen menm. Tankou lè m te Ayiti, m te toujou panse, lè y ap pale de USA, USA, USA lan guys, mwen te anvi vin konnen kisa k gen nan USA lan, ki, wow, kòman m te ka di sa? M bezwen wè peyi a guys, ok? M te bezwen wè peyi a, m te bezwen wè, lè y ap pale de USA, lè moun nan vini, apre sa lè moun nan antre Ayiti, yo montre w ke moun nan byen fre. E pa yo montre w, so, moun yo fè w konprann ke peyi an, se yon peyi depi w vle antre, se paradi l ye. Wi, li paradi. M pa di li pa paradi. Men, èske se mwen menm ki antre nan peyi an move lè, oubyen nan lè m vini an, paradi a gentan ale, li menm li pa la ankò, oubyen èske pa t janm gen paradi vre nan USA? Pa koute moun k ap di nou konsa ke USA paradi l ye. Li pa paradi vrèman, li pa paradi. Ok? M konn ap swiv, bon, sorry si m pral site non YouTuber sa paske mwen renmen l anpil. M konn ap swiv Eliante, m konn ap swiv Rose Matelier, m konn ap swiv e kòman, e kòman, e pa Kira, m konn swiv Kira. M gen anpil mwen swiv, tankou la gen anpil YouTuber ki USA m konn ap swiv. Men moun m swiv plis, m pa kache di nou, se Eliante m plis gade. Rezon k fè m gade Eliante, guys, se paske, se pa paske li fè chwa avèk vil lan, men se paske li gon bagay lakay li m renmen e m kwè tou anpil moun tou e pou sa yo renmen l. M konn gade Katie tou, lavi Katie, m konn gade depi lè li konn poste avèk mari l, apre sa yo te fin fè yon tan ankò yo pa poste, m konn gade Katie anpil. Chak YouTuber sa yo m tire yon bagay lakay yo. Ok guys. Pou m kontinye sou rezon k fè m fè videyo an guys. N ap pale de USA. USA pa yon paradi. Men si w vin ladan l, ou p ap mande al nan peyi w vit. Poukisa? Ayiti se yon, nou gon bon, nou gon bon peyi. Ayiti se yon bon ti peyi vrèman. Ayiti se yon ti peyi ki dous. Gen tout ti plezi w ladan l. M pa kache di w, si w Ayiti, w achte yon rad, guys, e pa nan klozèt ou pral mete l, oubyen e pa nan malèt ou pral met rad la, w ap mete l kanmenm pou soti. Ok? Anpil moun Ayiti pa gen rad yo vrèman pou yo sere, yo pa gen tan pou yo mete. Paske nou Ayisyen, nou menm lè nou nan peyi nou, nou alèz. Ok? Menm travay ou konn pral travay Ayiti, ou konn di konsa, ah, gen lapli deyò a, m pa prale non, m ka rete. Isit pa konsa, ok? Afè bagay yo di nou paradi a, retire sa nan tèt nou, pa gen paradi. Paradi a se ou ki fè paradi. Chak moun fè pwòp paradi pa yo, chak moun kreye pwòp paradi pa yo. Se sa k fè yo toujou di nou konsa ke chak moun ap viv nan mond pa yo. Fason w santi w alèz la, fason w santi w ou kapab, ou konfòtab lan, ou viv ladan l. Ok guys? USA, fò w leve bonè pou al travay. Si yo mande w pou travay 8 èdtan, fò w travay 8 èdtan. USA guys, lè m te nan, lè m te Ayiti m panse pat gen ravèt, m panse pat gen fomi, m panse pat gen, mwen m panse tout atè a se kapèt ki atè a, mach pou machin ap kouri, m te panse tankou lè w di ou USA, ou nèk ret konsa, m tande pou peyi gen manje, ou nèk ret konsa epi y ap voye manje lakay ou, y ap voye kòb vin jwenn ou. Se pa sa l ye non. Lè m rive Chili, m di bon, kòman fè m wè anpil moun USA, y ap fè biznis online, y ap pwomote biznis yo, sa k pase menm? M te kwè depi w USA, ou nan paradi. La m kòmanse konprann, m di fò m ale pou m wè. E sa k fè m te vin gen yon anvi pou m pran wout lan, guys, pou m te antre USA. Non sèlman m pa tèlman renmen Chili an, men Chili m pa rayi Chili. Ok, m anvi antre pou m vin konnen kisa ki genyen nan Estado Unidos lan. Ebyen m vini m wè guys. Anpil moun guys se foulay y ap fè, foulay. Gen pa fè foulay non, gen moun lè w wè yo mete yon bagay sou yo oubyen yo fè yon bagay pa foulay. Men gen anpil se foulay y ap fè. Pou yo, Etazini an se nan wou l ye. Tankou m te ka di w se nan may nou l ye, Etazini an. Men fòk ou still al travay. Kote w Ayiti ou ka chita ou di ok, jodi a ban m rele pwofesè a, oubyen ban m rele direktè a, ban m rele travay la, m di m pa ka vini. Ou pa ka fè l isi. Isi si w pa al travay. Imajine w isi si w pa al travay, ou pèdi yon pil kòb. Ou pèdi yon pil kòb. E bil yo anpil. Bil yo anpil, guys. Gon bagay ki rele kredi isit. Videyo a anpil, men m panse sa premye pati a, guys. Paske gen anpil bagay pou n pale. Gon bagay ki rele w bil. Bil isit pa dous. Yo, gen bagay ki rele w kredi. Si w kite kredi w gate isit, guys, ou pa ka fè. Gen anpil bagay ou pa ka fè. Ou pa ka fè makeup, ou pa ka achte machin, ou pa ka achte anyen. Depi w kite kredi w gate, e kredi w ka gate nan 5 minutes, nan yon ti klendèy, kredi w ka gate, guys. Men si w panse ke ou vin Etazini, ou pa konn kisa w vin fè, ou pa gen yon objektif pou konn kisa w vle fè, kote w vle rive. Kòman yo di sa? Nan eske figi nou, se nan a a nou n ap wè grès nou, jan granmoun yo konn di l lan, guys. Ok? Etazini vre, li se yon bon peyi vre, ou jwenn travay, ou al travay, men fòk ou al travay. Sa pa vle di ke ou lè ou chita pou al travay la, sa e manti. Etazini se redi vin boul dò pou al travay, guys. Se redi, se toujou bay deyò 3 tap, 4 tap pou leve pou al travay. Si w pa al travay, ou pap manje, ou pap bwè, ou pap peye bil. E gon lòt bagay ankò ki mwen konstate USA. Ou wè Etazini? Pito w gen machin ou pa gen kay. Ou va di poukisa m di sa? Ebyen, sa k fè m di sa, machin nan, si e sèl ou menm a mari w, oubyen ou pa gen timoun, oubyen si w poukont ou, pito w gen machin nan, guys, ou pa gen kay. Machin nan, ou ka dòmi ladan l, ou ka dòmi yon kote lè ou pakin machin ou, ou dòmi ladan l. Pa gen moun k ap konnen si w dòmi nan machin. Epi nan maten, ou leve la, w al nan yon store, w achte yon bagay ou manje, ou ka al nan douch, ou ka al pwòpte kò w. Bon, m pa konnen si gen kote w ale ou peye ou benyen, sa m poko konnen. Men m poko dòmi nan machin non. Men m konn gen ide dòmi nan machin, guys. Dèfwa m konn di mari m, ann pran timoun yo, ann fè yon 2, 3 mwa, ann tann, ann al dòmi nan machin nan. Sa lè nou vin gen machin. Etazini, guys. Si w pa gen yon bon fanmi, yon bon zanmi USA ki pou bakòp ou lè w antre isit, guys. Men, a a voye. Wè, menm manman w, menm pwòp manman ap met pitit deyò, pwòp papa ap met pitit deyò nan Etazini. Ou konn poukisa? Pou bil, wi. E pou bil, wi, guys. Si yon moun pa bon moun Etazini, ou viv pou kont ou a mari w pitit ou. Si w pa gen mari oubyen ou pa gen pitit, tan mye, wi. Hein? Imajine w, ou gen timoun nan. Ou pa jwenn moun pou bay gade l pou ou. Timoun nan poko bon pou voye li nan E pou voye l nan lekòl, menm VPK, sa k rele VPK lan. Paske isit, yo pran timoun a laj de 5 an, anba laj e VPK. 3 an, 4 an, m kwè. Men guys, imajine w. Ou menm ki pa gen moun pou kite timoun sa. Ou pa ka kite l nan kay la pou kont li. Fò w al travay. Fò w peye kay la. Fò w peye bil yo, bil dlo a, bil kouran. Bil sa yo vrèman enpòtan. Kay, dlo, kouran. Fò w peye yo. Telefòn nan li menm, ou ka di konsa, a, e telefòn nan, bon, si w pa use telefòn sa yon lòt bagay. Men depi w gen telefòn nan fò w peye l. Paske tout bagay yo, menm ke w ta eseye pa itilize yo, men yo vin parèt yon nesesite pou ou, fò w genyen. Gen anpil moun ki Etazini, guys. Moun Ayiti yo la panse y ap byen pase, e poutan e pa vre. Se efò moun nan ap fè. Tankou m t ap gade yon videyo kote y a chita di konsa, nou jis ap rele sou kò nou, n ap fè mizè pè oubyen n ap fè pwoblèm pè. E pa genyen genyen vre, n ap achte yon vye leson, yon vye bagay sou chenn. E pa genyen genyen vre, guys. Gen moun ki fè efò, gen moun ki pa gen pwoblèm pou fè nenpòt travay. Men, ou wè lè w pa gen timoun, konsèy m ap ba nou, nou mèt make sa wi. Ou wè lè w pa gen timoun Etazini, toutotan ou wè w ka travay, ou ka mete plis lè nan travay, travay. Toutotan ou wè w pa gen timoun, ou ka achte kay la, ou ka achte machin nan, ou ka achte sa w ap achte a, fè l. Konsèy pa m pou nou. Pa okipe moun k ap di nou depi w Etazini. Anpil moun panse depi w Etazini, depi w fèk rive, tankou mwen lè m fèk vin isit, fò yo te gentan mete gwo les, pou m te met sesi, gade m moute manch sa. Fò yo te gentan mete gwo les pou m, m pa kapab, m se yon moun m pa ka fè foulay la vre, m pa kapab fè foulay la non. N ap fè m bege. M pa ka fè foulay la non, m pa santi m alèz non. E m tou, m se yon moun ki twò ap panse. M se yon moun. Wè bon, m pa gen mwen di m ap ti granmoun avan lè. M tou, m deja wè, m gentan wè m granmoun. M rive Etazini la, m gentan wè m granmoun. M tèlman panse, m tèlman pran, guys, bagay yo anpil. M tèlman pran sa k rele desepsyon Etazini. Anpil moun Etazini, sa m wè nan yo, menm ke yo te la avan w, yo la avan w wi guys. Y ap kouri dèyè lajan plis pase w. Y ap pale moun Chili mal, y ap pale moun Brezil mal. Nou menm ki sot Chili an, nou pa pantan konsa dèyè lajan non. Jan m wè moun ki USA ki gen anpil tan, moun Chili, Brezil pa pantan dèyè lajan konsa. Non. E kòmsi, tankou m te ka di w, Chili, Brezil se andeyò li ye oubyen m pa konnen se yon lòt, yon vye peyi li ye, tankou se yon rak bwa l te ye. Non. Bagay yo nètman diferan. M pa di moun Chili, Brezil pa gen defo. Tout moun gen defo pa yo. Chak moun ka pa adapte yo avèk defo lòt moun nan genyen an. Men, pa vin konprann ke moun Chili, Brezil se kana. Pa gen moun ki egare, tout moun. Atò, kòman w ta fè panse pou yon moun ta riske vi l sot depi Chili oubyen depi Brezil rive nan peyi sa la kounye a pou yon moun ta vin dakò pou moun ap mete pye sou li konsa, konsa, konsa? Hein? Atò, si moun nan, tank y ap fè yon bagay ou pa revòlte, ou pi bon moun pou yo. Tout, men kou w revòlte, guys, ou pa bon moun. Ou Etazini, guys, ou gen dwa achte rad lan la, ou sere rad lan nan klozèt la, ou pa ka mete l non, ou pa gen tan pou mete rad la non. Kote ou prale? Hum? Kote ou prale avè l? Kilè w ap gentan mete rad sa? Fò w al travay. Fò w mennen timoun lekòl. Lè w vini, ou pa ka chita konsa. Hum? Epi y ap di m, Etazini e paradi l ye? Mwen menm k ap pale la, m p ap pale Etazini mal, m p ap pale Chili mal, m p ap pale Brezil mal, men m ap pale sa mwen viv. Lè m te Ayiti, m panse moun yo, lajan te vin sou yo flip flip, si yo pa voye kòb mwen, m panse se eksprè yo fè. Pandan m di w sa, m pa t gen anpil moun, m pa t gen moun konn voye kòb ban mwen fasil. Ki moun m te konn genyen? E ti zanmi, ti zanmi m konn genyen. Pa menm fanmi m non. M pa t gen moun te konn ap pede voye kòb ban mwen Etazini non. Non, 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 non. Lè mari m nan te vin ale Chili, mwen menm, m te toujou panse ba yon lòt jan li te ye. Mwen m panse, sitou pou Etazini an. Ya, fè pòt la. Etazini an li menm toujou panse. M panse tè a te yon lòt koulè. M panse, men m panse yon bagay, yon lòt bagay m te panse. M panse yon lòt bagay de Etazini poutan e pa sa l ye, guys. Etazini bay tèt fè mal. Pou yon moun lwe kay pou ou guys, moun nan pè w pou l lwe yon chanm kay pou ou oubyen pou l ta siyen pou yon kay pou ou guys. E gen anpil tou guys, se pa pè yo pè vre non. Sa l ye kredi yo te gentan gate deja wi. Yo tou pran pretèks se pou yon moun yo te fè l epi moun nan gate kredi yo ki bon. Foulay. Etazini sa map gade lan guys, sa map gade nan Etazini sa. On moun, bon, pandan map pale la mwen menm, tout fanmi m ta renmen vini. Tout otan fanmi m ka vini, vin jwenn mwen. Ou konprann? Men, m vin pale la, afè bagay nap fè m konnen ke nap di konsa ke Etazini se paradi a, li pa paradi pou mwen mwen menm. Li pa paradi. E pou anpil moun ki isit, li pa paradi. Oubyen m genlè poko ale kote gen paradi a. Oubyen m poko rive nan paradi a mwen menm. M poko menm nan chemen paradi a menm. Nan Etazini. Imajine nou pou m ta nan paradi a. Di m byen. Lè nou wè yon moun monte sou rezo a la, moun nan mete yon bèl ti rad sou li, yon bèl sandal sou li. Hein? Se pa konsa moun nan chita epi rad yo vin jwenn li an non guys. Se travay pou al travay. Fò travay. Mwen m renmen travay. Fòk ou travay. Fò travay. Mwen li gen dwa paradi nan yon lòt sans pa rapò avèk jan peyi nou ye ok nan sans sa m ka di l paradi men tankou nan lòt sans moun yo pran l lan depi w vin isit ou tou bon non. Sitou lè moun yo fèk antre isit moun yo pase anpil mizè. Si w pa jwenn yon bon fanmi, yon bon zanmi ki pou sipòte w, pase anpil mizè. E anpil fwa tou, moun Etazini pa prete moun kòb. Se yon bagay pa menm fasil. Si w jwenn yon grenn oubyen yon de grenn ki prete w, di Bondye mèsi paske yon bagay ki fasil li ye. Ou pa jwenn moun. Kote m ka Ayiti la, m grangou la, m ka ale kay vwazin nan la, m di vann m yon sèmit diri la oubyen yon ti gode lwil la. M kouri fè yon koton m manje. Ki bò m pral mande kredi isi pou m fè manje? Ki bò m pral fè kredi isit pou m fè pou m met lakay mwen? Di m. Di m ki bò m pral fè kredi? Kote m prale la pou m di moun vann m yon ti bagay la m pa gen kòb? Isi yo peye se vre chak semèn men kòb la poko vini l fini. Kòb la poko vini nan men w guys. Bon, dèfwa ou konn panse pi wo ke kòb la kap vini an. Tèlman bagay yo anpil e anpil bagay nou gen yo nou pran yo nou bezwen yo. Paske nou pa vin griyen dan, nou vini pou n travay. Fò nou fè efò a. Mwen map di anpil moun ki Etazini kouraj. Moun ki USA yo kouraj. Espesyalman mwen menm, mari m, pitit mwen, kouraj. Epi moun ki alantou m yo, kouraj. Paske Etazini sa nou wè la guys, lè w wè w bon, ok mwen menm m vle travay pou m nan paradi a nan USA, m vle travay. Imajine ou lwe kay la. E kòmsi m ta ka di w, se a dòmi yo ba ou. Lè w lwe kay la, ou menm ki lwe kay ou, w ap peye kay ou chak mwa, ou bay depozit, se kòmsi se a dòmi yo te ba ou. On moun ki chita Etazini ou pa ta vle al travay. Mwen m pa ka, mwen m te ka gen pwoblèm si yon moun pa vle al travay. Pou pa al travay. Lè w al travay, ou santi w endepandan. Ou mèt te gen mari w, depi w wè w al travay, ou santi w endepandant. Kòb sa ou travay la, sa se kòb ou swe pou li, senti w fè w mal pou li, do w prèske kase pou li, ponyèt ou fè w mal pou li, sa. Ou di konsa yes. Men, ki diferan wi avèk kòb mari w ap ba ou wi. Mwen menm la m te mèt te travay la m konnen kòb mwen ap vini sou akawont mwen la cheri m nan. Sa mari m ap ban mwen mwen menm nan se yon lòt kòb li ye wi. Se yon lòt sant li genyen wi. Imajine w. Videyo a gentan nan 20 minit, guys. M ap kite videyo an la. M ap fè yon pwochèn videyo pou nou. M ap vini avèk prank. Ey, an palan de prank, guys. M fè plizyè prank. M eseye prank plizyè moun, yo pa pase, yo pa pase. Dèfwa mwen menm ankò m fè moun yo sispèk e prank li ye. Ok? M gen 2 videyo m poko lage la, guys. M gen yon prank ladan. Men, m ap toujou vini ak videyo pou nou, guys. M ap toujou pote bèl ti bagay pou nou. Ok? Pa bliye, si w te renmen videyo a, pataje l, like, kòmante. Mèsi, guys. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Ok? Se te Nerly, femme courageuse. Bye bye.